Te gen yon fòt pli ki te tonbe sou komin nan, men sou vil Tigwav an patikilye, nan kèlke zòn, ebyen sa ki te lakoz genyen yon rivyè ki moun rele l rivyè Ladig, ki m kapab di ki pandan w ap sòti Tigwav, pandan w ap kite vil lan, li sou lamen dwat, ebyen se li menm tou ke nou konn travèse, nou konn tande yo rele l pon Ladig. Se rivyè sa ki pase anba pon an. Ebyen pon an li menm, e pandan plizyè ane, e otorite nan vil yo, yo toujou konn eseye wè kòman yo ta kapab fouye li, paske se gabyon yo mete akote li, yon fason pou anpeche l e pèdi wout li, oudimwens pou l kapab al tonbe swa lakay moun, fè ravaj. Men, sa gen anviwon 2 a 3 ane la, paske pa gen anyen ki fèt nan rivyè sa. E jan l te ye depi 5 an, 6, 10 an avan, se konsa l toujou ye. Ebyen, sa vin koz, pandan lapli an tonbe nan aswè madi 28 oktòb lan, ebyen, li kite wout nòmal li, li travèse gabyon an, epi sa w tande a, li rantre yon kote ki rele Bòn Sòlda Pwolonje ki nan vil la. Ebyen, ki fè anpil, anpil, anpil dega. Pa bliye, se nan nwit, e moun yo pa gentan kouri avèk anyen. E sinon, sa yo ki te pi wo, dlo a pa rive anndan lakay yo, se yo ki kouri ap ede lòt moun e sove kèk vi. Men, kòm bilan, piske responsab yo nan vil la, yo deja bay yon bilan, men pou nou menm, nou konsidere l kòm yon bilan pasyèl, paske jiska dat gen moun yo poko janm ka jwenn, e gen kay ki toujou konble avèk swa wòch oubyen sab, avèk dlo tou. Bilan an se kisa? Yo responsab yo di, e selon tout konsta ke yo fè, selon moun ki yo rive jwenn enfòmasyon sou yo, swa nan lopital, swa avèk fanmi yo, ebyen yo rive avèk anviwon 20 moun ki arive pèdi lavi yo, ikonpri 11 timoun, lè n di timoun, ti bebe. Sa vle di ke chif 27 ki ap bay la, majorite moun sa yo soti Tigwav? Wi, se Tigwav. Waw. Se Tigwav. Se Tigwav, e jan n ap di l lan, se yon ventèn, men ladan yo, an majè pati, sou sa ke yo resanse yo, se plis timoun. Se timoun ki genyen swa 1 mwa, 2 mwa, jiska 9 mwa, yon bagay konsa. Men, se plis timoun ki arive viktim nan bagay sa. Men pou kay ki kraze, e m panse ke jiska dat yo poko ka vrèman kontwole ki valè kay ki kraze. E men bilan an, bilan pasyèl la tou, yo estime la yon 500 kay ki kraze. Bon, la m panse ke Tigwav pran anpil frap, Tigwav pral bezwen anpil èd. E so far, èske èd yo kòmanse rive pou moun ki sinistre yo? Kijan priz an chaj lan fèt bò kote Leta? Non, pa genyen, poko genyen, anfèt, m p ap di pa genyen, poko genyen sipò. Bon, m ta gon konsiderasyon, nan ka sa, gon konsiderasyon, nou konnen pa gen wout, se lanmè a pou yo pran. Se lanmè a pou yo pran. Se si ke yè yo pa t ka pran lanmè a, petèt priz an chaj lan kapab fèt dè demen. Lanmè a kapab an sekirite pou yo kapab pase. Men jiska dat, otorite lokal yo tou, ann di moun ki nan lameri, e MTPTC, e ann di travo piblik, moun sa yo poko fè okenn entèvansyon, okontrè, y ap plenyen menm jan avèk viktim yo, ke yo pa gen posibilite. E mwen menm, mwen fè tout jounen an nan zòn nan anlè a. E m pa wè moun ki rive. Se sèl grenn òganizasyon m wè ki te rive, se World Food Program, ki te fè yon parèt e bò pon an, men ki pa t rete, ki pa t twò rete pale ansanm avèk moun, ni avèk jounalis, ni avèk senp sitwayen, yo pa t rete. Men pou sipò, dayè, m pa menm konnen si gon sit pou ki fèt pou deplase yo, yon.